Bondye beni nou, Bondye beni nou, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ak Jezi nou tout anfòm, donk se toujou yon plezi pou mwen kapab rejwenn nou, swa pou nou adore oubyen pou nou fè yon ti pale sou chanèl la. Donk m ap toujou di nou mèsi paske nou fè 4 bagay sa yo. M ap di nou mèsi paske nou apresye videyo yo, mèsi paske nou kòmante videyo yo, mèsi paske nou abòne, e mèsi paske nou like, mèsi paske nou pataje videyo yo avèk lòt zanmi. E m ap toujou envite nou pou nou envite lòt zanmi e vini sou chanèl la, donk pou nou kapab beni ansanm. Donk mwen di nou anpil mèsi, anpil mèsi paske nou apresye videyo yo. Donk jodi a, m pral fè yon ti pale ansanm avèk nou, se trè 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 enpòtan, m espere e w ap rekonfòte, m espere nanm ou ap beni, m espere donk w ap pase yon bon moman ansanm avèk mwen nan ti pale ke nou pral fè. Èske pafwa nan lavi w ou konn santi ou enferyè avèk yon lòt moun? Èske pafwa nan lavi w ou konn santi pa gen espwa pou ou? Mwen menm m ap di w, pa gen ankenn rezon pou santi w enferyè avèk yon lòt moun nan lavi w. Pa gen ankenn rezon pou santi anpil fwa espwa fini pou ou. Ou konn sa k fè sa? Paske ou se yon moun beni. Ou se yon moun ke Bondye beni. Ou pa gen ankenn rezon pou santi w enferyè avèk yon lòt moun. Ou pa gen ankenn rezon pou santi espwa fini pou ou paske ou se yon moun ke Bondye beni. Yon moun ki beni pa sipoze ap viv nan dezolasyon. Yon moun ki beni pa sipoze ap viv nan lapenn tout tan. E menm si ta gen de mankman, menm si bagay yo difisil, menm si bagay yo dwòl, men ou pa sipoze ou pa ta sipoze yon moun ki santi w nan dezespwa, paske w se yon moun ki beni. Wi, ou se yon moun ki beni. Li toujou bon pou fè efò, donk pou konnen kòman w ap sòti nan sitiyasyon an, men ou pa sipoze santi lavi fini pou ou. Petèt ou ka santi w enferyè avèk yon lòt moun, paske moun sa li posede yon bèl kay. Men ou konnen anpil fwa, ou pi alèz ke moun sa ki posede bèl kay sa. Paske anpil fwa moun ki posede bèl kay sa, pafwa l konn nan lari. Chak lè l pral antre nan kay sa, li santi se nan yon lanfè l pral antre wi. Li santi lè l nan lari, li santi l ta rete nan lari a tout tan. Paske petèt li gen dwa gen yon moun ki pa konprann li nan kay la, petèt li gen dwa gen yon mari, yon madanm ki pa konprann li nan kay la. Chak fwa l pral antre nan kay sa, li santi se nan yon lanfè l pral antre. Ò, ou wè l posede yon bèl kay. Ebyen, anpil fwa ou pi alèz ke moun sa ki posede yon bèl kay. Ann pran egzanp yon moun ki posede yon bèl machin. Ou kapab santi w enferyè avèk moun sa ki posede yon bèl machin. Men, anpil fwa, ou pi alèz ke moun sa ki posede bèl machin sa. Men, anpil fwa, machin sa moun sa posede a, anpil fwa, petèt se kredi l achte l. Oubyen se yon sakrifis li te fè anplis ke ou menm ou pa t ap fè. Yon sakrifis, yon bagay li fè ke ou pa t ap fè ke l posede machin sa. Anpil fwa, depi mwa pral rive, moun sa tèt li cho. Paske l gon asirans machin pou l peye, paske l gon machin pou l peye, paske machin sa se sou kredi l te achte l. Men ou menm kisa w gen pou w peye lè mwa a rive? Ou pa gen anyen pou w peye. Tèt ou frèt, ou trankil, paske ou pa gen dèt pou peye. Men w santi w alèz jan w ye a. Men fò w santi w alèz jan w ye a. Paske w se yon moun beni, ou pa dwe santi w enferyè ak pyès moun. Paske yon moun ap woule yon bèl woto, w santi w enferyè avè l. Anpil fwa ou pa konn ki sakrifis moun nan ap fè. Lè mwa pral rive tèt li cho, lè pou l peye machin sa son kaskad chinwa, li pa kapab. Ou ka santi w enferyè avèk yon lòt moun. Yon moun k ap travay, k ap touche anpil lajan, ou menm ou nan yon ti djòb, w ap touche yon ti mizerab lajan. Petèt ou ka santi w enferyè avèk moun sa, paske l nan yon bèl djòb. Men anpil fwa lè mwa rive moun sa touche pil lajan sa l touche a, li tèlman gen dèt pou l peye, li tèlman gen kòb pou l depanse, anpil fwa ti sa k ret nan men l nan li pa ka menm fè l mwa a pou l manje non. Pandansetan ou menm ti kòb ou touche a, ti monnen w touche a, ou regle tout sa w gen pou regle avè l, ou manje avè l, ou bwè avè l, ou peye kay avè l, ou fè sa w gen pou fè avè l, epi tèt ou frèt, ou trankil. Men se pa yon rezon pou santi w enferyè avèk yon moun ki gen yon bèl djòb ke ou menm ou gen yon ti djòb w ap touche yon ti mizerab lajan. Men anpil fwa ou pi alèz avèk ti mizerab lajan w lan ke moun sa k ap touche milyon an, ou pa konn sa. Epi anplis, yon kay, yon machin, yon bèl djòb, se yon jès Bondye ka fè avèk nenpòt moun. Bondye ka fè jès sa avèk nenpòt moun. Bondye ka fè nenpòt moun kado yon machin. Bondye ka fè nenpòt moun kado yon bèl kay. Bondye ka fè nenpòt moun kado yon bèl travay. Se yon jès. Moun sa pa bezwen konvèti, li pa bezwen ap sèvi Bondye pou l posede l. Ann pran egzanp. Li pa bezwen ap yon kretyen pou Bondye fè jès sa yo avèk yon lòt moun, avèk yon moun. Moun nan pa bezwen kretyen pou sa. Ann pran egzanp, Bondye fè lapli tonbe, pa vre? Men, Bondye fè lapli tonbe nan jaden tout moun. Kit moun nan te malfektè, kit moun nan te wongatè, kit moun nan li te kretyen, kit li kèlkeswa moun li te ye a, men Bondye wouze jaden tout moun avèk lapli. Sa se youn nan rezon pou pa santi w enferyè avèk pyès moun. Bondye wouze jaden tout moun. Moun nan te mèt ap fè malfektè, moun nan te mèt ap sèvi Bondye. Lè Bondye fè lapli tonbe, Bondye fè gras a tout moun, li fè tout moun benefisye de lapli a, li tonbe nan jaden tout moun. Sa se youn nan rezon zanmi m, pou pa santi w enferyè avèk yon lòt moun. Menm yon moun ki sou kabann lopital, zanmi m, li pa ta dwe santi l enferyè avèk yon lòt moun ki sou de pye l. Paske lè l gade zanmi sa ki te bò kote l la, sou lòt kabann ki te bò kote l la, lè l gade l pa wè l, moun sa gentan nan tonbo, oubyen moun sa gentan nan mòg, se youn nan rezon pou l leve men l pou l bay Bondye glwa, pou l di Bondye mèsi, paske li menm li sou kabann lopital la toujou, yo pa gentan al avè l nan tonbo, yo pa gentan al avè l nan mòg. Ou menm zanmi m ki te santi w enferyè avèk yon lòt moun, paske w ap travèse yon sitiyasyon difisil, ou santi w enferyè, ou santi espwa fini pou ou, m ap di w sa zanmi m, reprann fòs ou, pa janm fè sa ankò. Pa janm mete w nan sitiyasyon sa ankò, nan sitiyasyon kote pou santi w enferyè, pa gen lavi pou espwa fini. Moun la, moun ki pa gen lavi ankò, moun espwa fini pou yo, se moun ki nan mòg yo, se moun ki gentan nan tonbo yo. Se moun sa espwa fini pou yo. Men ou se yon moun beni. Ou se yon moun beni zanmi mwen, ou se yon moun beni. Benediksyon Bondye pa pou nenpòt moun. Benediksyon Bondye se pou moun espesyal. Men yon machin, yon kay, yon bèl djòb, se yon jès Bondye ka fè a nenpòt moun. Men benediksyon Bondye se pou moun ki beni. Zanmi m, si w te santi w enferyè avèk yon lòt moun, retire tèt ou nan sitiyasyon sa a. Pa janm panse l konsa ankò. Pa janm wè l konsa ankò. Paske ou se yon moun ki beni. M espere pawòl sa yo ap rekonfòte w e pou w santi w ou se yon moun beni. Ou se yon moun beni. Ou se yon moun beni. Kontinye beni. Kontinye beni. Kwè nan Bondye. Kwè nan Bondye. Ou se yon moun beni. Ou menm ki te santi w enferyè, ou menm ki te santi lavi fini pou ou, ou menm ki te santi w dekouraje, ou se yon moun beni. Ou se yon moun beni. Bondye beni w. Rete avèk lapè Bondye nan lavi w. Rete avèk lapè Bondye nan kè w. Rete avèk gras Bondye nan lavi w. Bondye beni w zanmi m. Kontinye pataje videyo, kontinye like, kontinye kòmante videyo, pataje l avèk zanmi, envite zanmi w vin abòne sou chanèl la. Konsa, nou va beni ansanm. Ankò yn fwa, Bondye beni nou. M ale, n ap rewè ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Ke Bondye beni nou.